Yon atak nou sibi o nivo Vivi Mitchell, pi wo kay premye minis lan, lan zòn ri Walter Lafrance, ant ri Walter Lafrance e ri dè Kenèp. Nèg yo vin atake nou, mete moun deyò, ame radan, yon zoreken, yon pikòp, avèk te yo kote gon bakòp lapolis avè yo, ki vin tire bagay moun deyò lan zòn nan. Se yon gwoup gang ki gen Jean Marc lan tèt li. Yo soti Taba, yo pran pòz yo gon jijman egzekite lan men yo pou yo vin anmède moun, pandan se o nivo kote kay yo ye a se Petyonvil. Yo vin anmède moun. Se yon sèten Wilner, jij Wilner ki soti, ki yon jij de pè ki soti Kwadèboukè, ki soti lan jij de pè Kwadèmisyon, ki vin egzekite jijman pou yo. Nèg sa yo, yo enpeche moun viv, se yon gwoup gang yo ye ki vin anmède moun nan. N ap mande solisitasyon e otorite ki konsène nan zòn yo, ki responsab zòn nan, nou mande solisitasyon anbasad amerikèn pou pote nou sekou avèk moun sa yo ki enpeche nou viv lan zòn nan, ki vin make pil kay nou jijman egzekite. Yo achte yon spray pou 50 dola, yon vye bout papye lan men yo, dayè yo pa menm ba nou papye jijman egzekite a, se lan bouch yo fè li, menm si yo gen papye a yo pa vle bay li. Yo vin fè moun yo traktasyon avèk yon pakèt nèg ame, loudman ame, nou pa konn si se polis yo ye, paske machin nan yo pa gen plak. Yo vin anmède moun nan zòn nan. Alò sekou, avèk gwoup gang sa yo k ap vin anmède moun nan zòn nan, ki gen alatèt li yon sèten Jean Marc ki vin anmède moun nan zòn nan, sekou, avèk otorite konsène yo ki nan zòn nan. E n ap tann repons otorite konsène yo konsènan sa k rive nou lan Vivi Mitchell la, paske ka a grav. Moun yo vin asele nou, yo annik desann machin nan, tout rale zam yo. Pèsonn pa ka fè videyo, sa fè n pa gen videyo a, paske jan nèg yo pwente sou tout moun nan, pèsonn pa ka fè videyo a lan moman an. Men se sa yo ekri yo, nou fè videyo yo, nou lage yo, ann atandan m pa konnen pi devan si nou ka jwenn videyo a, paske yo gen dwa tounen. Men pou lenstan nou soti sa, n ap mande sekou, nou menm moun ki abitan e rezidan Vivi Mitchell. Mèsi.